Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Leone pou yon nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi an guys, jan nou ka wè nan tit lan, m pral fè yon ti pale de sa ki pase an Kore di Sid lan, de Halloween nan, kijan Halloween nan pase. Anfèt, se yon bagay ki tris. Okòmansman, anbyans lan te bèl, men alafen, sa te vin trè tris. Se yon bagay ki trè tris, ki touche tout peyi a, e m panse ki touche tout mond lan, paske mwen wè l atravè tout mond lan nèt. Mwen chita nan yon pak ki tou pre lakay mwen. Si nou tande bwi, se sa ki ka fè sa, paske tren an ap pase. Mwen chita tou pre estasyon tren an, tren an pase pa anlè. Mwen chita tou pre a, epi gen machin, menm si pa gen anpil machin k ap pase, gen machin kanmenm ki ap pase nan zòn kote m chita a. Se tou pre lakay mwen li ye, sa k fè n ka tande bri. Epi nou ka wè atè a plen fèy tou, nou konnen depi ivè pral antre, se konsa, tout fèy yo ap tonbe nan pye bwa yo. Donk, tout fèy yo ap atè a, tout pye bwa yo gentan blanch. Anfèt, anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, and sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, nou p ap regrèt, e m garanti nou sa guys, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. Ok guys, m tounen back. Bon, m pa vle ke bwi ki nan lari an deranje pou nou pa tande m twò byen. Anfèt, m pale fò, jis kòmsi pou bri an pa deranje. M pa vle gen twòp bri, m pa vle pou nou pa tande sa m ap di a nan videyo an. Bon, m pale fò kanmenm. M jis pa anvi ale, m jis pa anvi fè videyo an lakay mwen. E m te sòti tou, m di bon m chita la pou m fè ti videyo a pou nou guys. Anfèt, gen anpil moun ki ekri m, gen anpil moun k ap mande m kisa k pase egzakteman. M di si m fè yon videyo, m panse l ap itil anpil moun. Paske mwen etone, franchman, m choke. M choke, franchman. M etone. Paske bagay la pase yè swa. Anfèt, pou kounya li dimanch pou mwen. M konnen l apèn dimanch pou Ayiti, paske li si l 6 è pou mwen, li 5 è aprè midi, li 5 è di maten an Ayiti. Anfèt, li gentan dimanch 6 è aprè midi pou mwen, jounen an prèske fini. Donk, e nan lè ke m t ap dòmi, se maten an m leve, m jwenn anpil moun ekri m. Ok? M pral esplike nou egzakteman kijan Halloween nan fete isit la. Paske anpil moun ap mande m kòman fè nan moman sa l fete, dekwa se premye novanm a Halloween ye. Anfèt, m pral esplike nou egzakteman kijan Halloween ye isit lan, kijan yo fete l, kijan tout sa, sa k pase a, kijan l pase. Ok? Anfèt, Halloween isi an, se yon gran epòk li ye. Se yon fèt ke, se yon gran fèt li ye. Se yon fèt ke tout Koreyen pa anvi, pa janm vle rate. Paske, anfèt, pou yo menm, Halloween, konnen tou, Koreyen yo renmen plezi anpil. Koreyen yo renmen sa k rele plezi a, yo renmen pran plezi yo. Bon, m t ap gade yè, yo al nan pisin, gen yon gwo pwogram pisin ki te fèt pou Halloween sa a. Oh, Koreyen yo renmen plezi anpil, sa vle di yo pa negosye plezi yo. An jeneral, Halloween nan fete 31 oktòb. Chak 31 oktòb, Halloween nan fete. Donk, pou jan l premye novanm pou nou an, se 31 oktòb li ye isi an. Men, yo fete l nan wikenn ki presede 31 oktòb la. Si 31 an tonbe nan wikenn nan, ok, l tou bon. Men si l pa tonbe nan wikenn nan, si 31 desanm nan ta tonbe kòmsi nan mèkredi, nan jedi, y ap toujou fè l nan wikenn ki presede 31 an. Sa vle di, e pa egzakteman 28, 29, 30 li ye. Men yo fè l nan wikenn ki presede 31 oktòb la. Si 31 an ap tonbe nan jedi, la, y ap fè l depi nan wikenn ki anvan jedi a, ok? Yo fè l nan wikenn ki presede a, e di nan wikenn avan an. Nan wikenn avan, nan wikenn avan fèt lan, se lè sa a yo fè l. Donk, se sa k fè, 31 oktòb ap tonbe yon lendi, yo fè l nan vandredi 28, samdi 29, dimanch 30. Li dire 3 jou. Li dire 3 jou. Vandredi an, se jis pou preparasyon yo. Gen konje depi nan vandredi. Anpil travay bay konje depi nan vandredi. E di vandredi a yo ba ou l kòm konje. Samdi deja ou gen travay, dimanch deja p ap gen. Yo ba w vandredi an kòm konje. Vandredi an se pou preparasyon. Mwen, m sonje m t ale avè nou, mwen te fè vlog lan avèk nou, m t al montre nou preparasyon ki te genyen pou Halloween. Depi nan samdi. anvan fèt la te gentan gen gwo, gwo pwogram. Paske m sot demoutre nou sa k te gen nan lari an, kijan lari an te ye. Te gen yon festival avan menm Halloween nan rive. Yo te fè festival. Donk, se konsa l ye, yo fè l an wikenn avan, se ti fèt sa te ye. Se kòmsi e bagay yo ap prezante, y ap prezante w pwogram k ap genyen nan semèn nan, y ap prezante w manje, y ap prezante w yon bann bagay. Mekòp, y ap prezante w yon bann bagay lè konsa. Lè konsa yo prezante w yon bann bagay anvan fèt lan rive. Mwen t ale avè nou jou sa, mwen te moutre nou kijan sa te ye. Se te samdi l te ye, anvan fèt la, mwen te moutre nou kijan sa te ye, kijan lari an te ye. Anndan magazen yo menm te full moun, pa gen kote pou met moun, paske tout moun ap achte bagay pou Halloween, tout moun ap achte kòmsi mas, y ap achte abiman, tout sa y ap achte l pou Halloween, paske yo renmen sa. Ok, donk depi vandredi, la vandredi, tout kòmsi kote pral gen fèt yo te gentan kòmanse ap dekore. Tout kote sa yo te gentan dekore nèt, dekore, mete chèz, mete tout bagay nèt. Paske sa gen 2 zan nou konnen akoz de kowona, se aprè kowona, se premye fwa yo fè yon gran festival pou Halloween. M pa di gran festival non, pou Halloween nan. Se premye fwa yo fè yon gran fèt pou Halloween konsa. Se aprè kowona. Avan sa, l te toujou konsa. Te toujou gen zonbi. Gen moun k ap fè zonbi, ki abiye an zonbi, k ap lage kò yo atè, like, se konsa li ye, se konsa yo fè l. Se pa sèlman timoun ki makiye. Granmoun yo makiye nòmal. M sonje gen yon videyo m te mete sou TikTok, te moutre nou moun ki mete Squid Game sou yo, ki abiye an Squid Game. Tout moun nèt pran abiman yo vle, ni granmoun, ni timoun. Se konsa li ye. Men akoz de kowona, yo pa t ka fè gwo fèt pou Halloween nan. Donk, yo te konn fè kòmsi jis parad la yo te konn fè, te gen parad nòmalman. Mwen pa t gentan patisipe nan parad lan paske mwen te sòti tan lakay mwen, mwen te ale depi jis bò 7 è. Pa kont, li kòmanse depi 1 è. 1 è a se parad ki genyen, se tout, yo wè tout abiman Halloween yo sou moun yo, y ap defile, gen rèn, se tankou kanaval li ye, gen rèn, tout bagay nèt. Mwen menm, mwen te rate pati sa paske mwen pa t ale. Men la, depi lè sa, gen moun ki gentan an ponp. Jan m te moutre nou an, te gen yon gran pwogramasyon. Anfèt, li t ap dire 2 jou. Nou, m di nou 3 jou lan. Vandredi se preparasyon, men pwogram yo se samdi, dimanch li ye. Samdi, dimanch pwogram nan ye. Men akoz ke gen 2 zan depi yo pa t fè l, depi aprè kowona yo pa t fè l, vin gen anpil moun. Vin gen anpil moun. Men kijan l fete. Se pa yon sèl kote li fete. Kontrèman a sa ke anpil moun ap di, m te la, m te la, sa k pase bagay sa yo. Nan zòn sa pase a, se pa t la m te ye, paske li fete anpil kote. Nou ka wè gen bri, paske tren an ap fè bri, tren an ap fè bri anlè a. Li fete anpil kote. Jan m di nou an, gen nan chak distrik yo, men m ka esplike nou yon jan pou n ka konprann li pi byen. Pa egzanp, nou wè ke gen Ayiti, lè w ap gade, si yo ap fete yon bagay Ayiti, Ayiti avan, w ap jwenn Petyonvil, w ap jwenn Dèlma, w ap jwenn Tabò, w ap jwenn Pòtoprens, chak zòn sa yo, yo fete l nòmal, yo fè gran fèt la nan chak zòn yo. Men gen youn ki santral la. Santral la se kote dram nan pase a ki se Itaewon. Menm jan si y ap fè l Channmas anba lavil, n ap jwenn plis moun ke si y ap fè l Plas Bwaye Petyonvil. Paske menm moun Petyonvil yo genyen ki prale nan sa Itaewon nan, nan sa lavil la. Paske li pral nan sa lavil la paske gen plis moun, se e la k ap, e la sant lan ye. Sant kòmsi pou fèt lan t ap fèt la, se la l ap ye. Ebyen se menm jan, chak kote yo, yo gen yon, chak kote yo gen yon bagay ke y ap fè. Yo gen fèt y ap fè chak kote. Donk chak kote yo gon gran fèt. Ke li Dongducheon, ke li Itaewon, ke li Seoul, nenpòt kote an, yo tout gen fèt ke y ap fè nan konsa. Ebyen, se konsa li pase. Li, mwen menm mwen pa t nan fèt ki te gen dram nan. M pa t nan fèt kote dram nan te pase a. Mwen te nan zòn ki, nan zòn lakay mwen, kote ke te gon gran fèt ki te fèt tou. Ebyen, m pa t, se sa k fè m pa t konn sa k te pase a oparavan. Ok, kounye a vin tèlman gen moun, e Itaewon kote sa pase an, gen anpil etranje, guys. Anpil etranje, fransè, bèl, gen anpil etranje, guys. Anpil, anpil etranje. Vin gen yon eksè de, vin gen twòp moun, vin gen yon eksè de moun, vin gen twòp moun, guys. Franchman, lè m ap gade videyo, m choke. Poukisa m choke, guys? Se paske, franchman, sa k fè m choke, guys, se paske, franchman, franchman, guys, m choke. Poukisa m choke? Se paske lè n tande yo di moun ap bourade moun, nou poko janm wè lè moun ap bourade moun, nou poko janm wè lè gen yon anbouteyaj. Se sa k rele anbouteyaj, guys. Moun yo pa ka respire. Nou konprann sa m di nou an? Nou konnen ri yo, nan kote m te ye an, te gen yon gwo, gwo, gwo kote yo fè pou sa menm. Pou fèt, tout anlè a, pa gen kote pou machin kanpe tèlman pakin yo plen. Men sa diferan, paske non sèlman kote yo ba, kote fèt la fèt la, gentan plen, plen, plen twòp. E menm nan ri yo, tout ri nan Itaewon, tout ri yo nèt, se moun. Moun ap wè nan mi te wonn nan, kòmsi lè w nan lari ou wè gon mi gen dwa se pa ki dwa kanpe, yon mi, nòmal. Moun yo kwense nan mi an, yo pa ka deplase. Èske nou konprann sa m di nou an, guys? Moun yo kanpe nan mi an, yo tèlman kwense, se sa k rele moun sou moun. M pa ka esplike nou, guys, franchman. M pa ka esplike nou sa. M ap mete yon ti videyo ke m te jwenn pou moutre nou kijan sa ye. Pou moutre nou kijan moun te kwense ak moun. Pou moutre nou kijan moun yo te ye nan foul la. Se te yon foul ekstrèmeman, ekstrèmeman danjerez. Franchman, nou konn wè anbouteyaj Ayiti, nou konn wè kanaval Ayiti, sa pa gen moun. Mwen tande ke, mwen pa t la, m tande ke Itaewon te gen apeprè 100 000 moun ladan ki te al fete. E ri yo piti nan sans kòmsi lè w ap pase, lè w ap mache, ri yo yon jan piti. Donk, tout moun kwense. Se kwense moun, kwense moun, kwense moun. Limyè lan limen kounye a. Tout moun kwense. Tout moun se kwense moun, kwense moun, kwense moun. Tout moun nèt te kwense, guys. Tout moun nèt te kwense. Sa pa t rele kwense ankò. Franchman, m pa wè kijan m esplike. M ap eseye mete yon videyo pou nou, pou nou wè jan moun yo te kwense. Mwen, sa pa t nan zòn kote m te ye an. Zòn kote m te ye an te plen nèt. Zòn kote m te ye a te plen, tèlman l te plen, yo mete yon gran ekran, yo mete like yon gran ekran pou ou menm k ap pase, pou moun ki pa ka antre yo pou yo wè, nan pou yo gade nan ekran. M sonje, si n al sou TikTok mwen, TikTok mwen Mathilda Lerone, n ap jwenn tout lè mwen te lòt bò an. Paske tout lè m te lòt bò an m ap poste, se sa k fè nan maten lè m leve m sezi, anpil moun t ap mande m sa k pase, sa k pase, kòman m ye, èske m anfòm. Paske mwen te gentan poste ke m nan Halloween nan, mwen te gentan poste ke m nan festival la. Ok, li rele Carnival Halloween. Jan nou konnen kanaval, men li menm se Carnival Halloween. But, anpil moun t ap mande m èske m byen, èske m anfòm, men mwen pa t nan zòn sa te pase a, mwen te nan lòt zòn mwen menm. Tout zòn yo te gen vibe yo, franchman. Se premye fwa, sensèman guys, se premye fwa mwen menm mwen fete Halloween. Se premye fwa m fete sa k rele Halloween nan. Byen ke si m te Itaewon, m t ap fete l pi byen toujou paske kote m nan se plis timoun yo ki te makiye, ki te, menm paske m pa t la bonè tou, m pa ka di sa. Men kòmsi lè m ale a mwen menm se plis timoun yo ki te degize. But Itaewon, tout moun nèt te degize. Tout moun nèt te degize Itaewon. Te gen moun nan Squid Game, te gen moun nan zonbi, te gen moun, tout moun nèt, te gen yon moun ki te sou yon gran cha tankou rèn. But, li te bèl anpil, franchman, franchman, si li pa t gate, franchman. Li t ap yon fèt inoubliyab, franchman. Li t ap yon fèt inoubliyab, paske jan moun yo di an, tout moun di sa, se premye fwa Halloween te bèl isi konsa. Li te toujou bèl wi, men se premye fwa te gen tout moun sa yo. But si li te kòmsi pran jan pou l te pran, si li kòmsi li te pase jan pou l te pase an, franchman, li t ap inoubliyab, franchman. E jan m di nou an, yè swa franchman m santi m fete paske se premye fwa, nou konnen Ayiti se gede k gen, pa gen sa k yo rele Halloween nan, men se premye fwa mwen, mwen fete vre sa k rele Halloween nan. E fèt isi an, fèt Halloween isi an, se yon fèt ki rekoni tout, nan tout Azi a nèt. Tout Azi a rekoni fèt Kore an, se yon gwo fèt li ye pou Halloween. Ok, donk tout etranje, m pa vrèman konnen te gen moun vrèman yè swa ki te ret lakay yo antanke etranje, sitou Itaewon. M pa kwè te gen moun ki te ret lakay yo. E yo pa sòti sèlman Itaewon, yo sòti nan tout Hongdae, yo sòti nan mezi kote ki te gen pou yo desann Itaewon, guys. Tout moun yo, tout moun yo. Mwen menm anvan m dòmi, m pral esplike nou byen kisa, kòman m te vin aprann sa. Mwen te antre lakay mwen a 10 è, mwen te antre, paske zòn kote m te ye an depi 10 è l te fini. Mwen antre kote lakay mwen a 10 è, epi lè m antre, m al dòmi bò minui, mwen di, m wè gon moun ki ekri m ki di m li tande gen moun ki mouri, èske se vre? M etone, m di gen moun ki mouri, paske mwen tout lè m ap kite lòt bò a, nou te pami dènye moun ki kite lòt bò a, paske te gen parad, te gen anpil moun te gen anpil atis ki te vin chante, epi nan fen an te gen yon DJ ki te vin pèfòme. Epi m di, e m te kite lòt bò a, te gen chaj anbilans, men pa t wè moun, pa t wè mouvman moun ki te gen pwoblèm. Epi m di, non, pa gen pwoblèm. Epi m jis monte sou Google, m al chèche, m al nan aktyalite, m al fè jounal. Epi m wè yo di m, wi, gen moun ki mouri. M fè, oh. Men lè m dòmi an, te gen sèlman 2 moun ki mouri. M wè yo di m gen 2 moun ki mouri, yon dizèn de blese Itaewon. M fè, oh. M sezi kanmenm. Paske, nou konn sa k plis choke m, guys. Nou ka pa konprann sa k choke m nan, but nou wè Koreyen yo, franchman, pou Koreyen yo, daprè mwen, pou yo lanmò pa egziste. Nou konn sa k fè m di sa? E kòmsi pou yo, moun yo tèlman pa mouri fasil, yo tèlman kòmsi, nou wè jan Ayisyen kòmsi mouri fasil, an Kore li pa konsa. Pou yo menm e kòmsi, gen anpil moun ki di sa, gen anpil moun pou Kore yo genlè lanmò pa egziste. Nou wè, nou konn a ki laj yon Koreyen, Koreyen, pifò Koreyen yo, yo mouri se nan 99 an, 100 an, pa, avèk, bon, m te ka di maladi ka tiye ou tankou kowona a tiye anpil, ok. But yo pa moun kòmsi konnen, pa gen moun ki konn nan tire moun Kore di Sid. Pa gen kòmsi krim sa yo. Sa vle di yo fin pa rekonèt kòmsi krim sa yo kòmsi egziste pou yo wè sibitman pou 150 moun mouri, sibitman pou yon nonb de moun mouri. Sa vin kòmsi, e sa ki choke yo tout. Sa choke yo tout anpil. Mwen sa choke m tou. Bon, Turquie tou. Pa gen krim vrèman k fèt Turquie, kòmsi pou ta di moun ap pran zam, tire moun. E kòmsi Ayiti, jan nou wè lanmò fasil la, li pa fasil pou yo konsa. E sa k fè lè w di yon moun sot Ayiti, yo fè w konsa. Sa vle di se yon moman w mouri, yo wè li terib, yo wè nan prizon w sòti. Dèske w sòti Ayiti. Ok? Sa vle di, jan yo wè lanmò a sibitman, yo sezi. Franchman, yo sezi. E yo pa abitye avèk jan de sitiyasyon sa yo. Nou abitye avèk Ayiti kote k toujou gen anbouteyaj. Men yo menm yo pa abitye avèk sitiyasyon sa. Yo pa abitye avè l, guys. Franchman, yo pa abitye avèk sitiyasyon sa. Ok? Ok? Paske yo toujou pran, se yon peyi ki gen anpil teknoloji, se yon peyi ki toujou prevwa tout bagay. Ok? Sa, sensèman, yo pa t prevwa l, guys. Yo pa t prevwa sa. Pa t gen moun tou ki te prevwa sa. Se yon dram li ye, se yon dram, franchman. Ok, pa t gen moun ki te prevwa sa. Lè m dòmi, epi mwen, lè m dòmi, mwen wè nouvèl la. Lè m leve maten an, anfèt, nou konnen nan moman moun Ayiti ap ekri m, mwen m nan dòmi. Sa vle di, m pa konnen, m nan dòmi e ke gen anpil k ap kòmsi, k ap nan maten k ap di m, yo pa t janm tande m, bagay sa yo, yo pa t konn si m anfòm, yo wè m te poste, epi m pa t janm poste yon dènye bagay vre ki te di m rantre lakay mwen, bagay sa yo. Men kòmsi, timoun, franchman, mwen pa t, mwen kòmsi, nou konnen nan moman ke nou mwen menm m ap dòmi, nan moman sa moun Ayiti lè sa ap konn nouvèl la, e lè sa ap pibliye nouvèl la. Donk, e lè m leve maten, m ap gad tout mesaj yo, m choke, franchman. M sezi, paske m di, waw. Epi lè sa m wè plizyè moun ap voye di m ke gen 150 moun ki mouri. Lè m al fè nouvèl vre, m tande sa vre. M fè, oh! M sezi, m di moun yo te gen rezon ap ekri m konsa. M sezi, m sezi franchman, m fè, oh! Tout moun, timoun, 150 se bokou, franchman, se bokou. Moun mouri nan peyi sa yo, l anpil bagay pou yo wi, paske moun pa konn mouri fasil konsa, yo di konsa, e lè sa tout moun ap di konsa ke moun yo pa gen kontwòl sitiyasyon, anbilans pa gen kontwòl sitiyasyon an, e jan moun yo ap mete moun nan mi, mete moun nan mi, gen moun se konsa, moun kenbe, moun kòmsi men yo tonbe nan kò moun nan konsa, y ap toufe, guys, y ap toufe. Sa se yon dram li ye, franchman se yon dram, e nou te wè ke jan m te di nou an fèt la e te pou samdi, dimanch, li pa ka kontinye jodi an. Mwen te gentan konnen li p ap kontinye, but mwen te vle al gade paske m pa t vle jis vin pale san ke m pa wè vrèman, san ke m pa wè vrèman ke se pa, ke bagay yo pa kontinye tout sa. Donk, ke yo kanpe fèt la. Donk, ebyen, mwen t ale, jan nou wè m nan, mwen se ale m t ale. Mwen te gentan sòti, m di m ap fè videyo an, men m te panse m te di m ap fè l lakay mwen. But, m fin sòti, m di m pral gade anvan, si l bagay. M sòti vre m al gade. Lè m rive, m jwenn y ap ranmase tout bagay nèt. M jwenn se tout bagay y ap ranmase pou yo ale avè yo. Gen anpil bagay yo te gentan stann, tout bagay nèt sa yo te fè yo, yo oblije ranmase yo pou yo ale avè. Epi m di wi, m ap vin fè videyo an kounya, paske yo kanpe fèt lan otomatikman, ok? Yo fèt la kanpe otomatikman. Men si se pat, si li pat kanpe, m panse se youn nan fèt ki t ap vrèman make, vrèman make istwa Kore di Sid la. Paske se yon gran fèt li te ye. Aprè tan kowona ke yo pat fè l la, yo tounen avèk yon vibe, yo tounen avèk yon, franchman, Kore yo tèlman renmen fete, yo tounen avèk yon lòt vibe, yo tounen avèk yon enèji, franchman. Yo tounen avèk yon lòt enèji, franchman, e Itaewon tèlman te bonbade, Itaewon tèlman te gen moun ke li fini trè mal. Ke gon, se yon tris reyalite, gen moun ki di, donk, se ke tout moun sa yo mouri pa arè kadyak, franchman. Anpil moun blese tou, anpil moun blese, franchman. Mwen te wè dènye bilan, se te 150 mò e 146 blese l te ye. Dènye bilan, m pa konn pou kounya si bilan chanje, men se konsa bilan te ye. Tout moun ap ponpe, se etoufman, yo toufe, yo toufe, se toufe yo toufe ki vin koz arè kadyak lan, yo toufe. Moun yo kòmsi nan foul lan, franchman, sa etone m, sa choke m. E yo tout kote kanpe fèt la otomatikman, tout kote kanpe l. Jodi an te sipoze kontinye, e jodi an l t ap, se dènye jou an, l t ap vrèman bèl toujou, l t ap pi bèl ke yè toujou. Yo oblije kanpe fèt la otomatikman, yo kanpe l paske yo p ap ka kontinye l. E vin, se yon gran dram li ye an Kore di Sid tou, se yon gran dram li ye. E li atravè tout lemond nèt, li atravè mond lan. E sa fè m di fò m fè yon videyo sou li, paske gen anpil moun ki ekri m, paske m te poste ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou WhatsApp, ni sou TikTok ke m te nan festival la. M te poste tout sa k t ap pase nan festival la, e d'un coup yo pa tande m. Y ap ekri m, ap di m sa k pase, poukisa e nan moman sa yo fete, sa k pase, vaksen an k fè sa. Timoun, sensèman, m pa konnen si se vaksen an k fè sa. Sensèman, gen anpil moun ki di se vaksen an, m pa ka di wi, m pa ka di non. Sa ka rive, sa ka pa rive tou. But, jan sitiyasyon an te ye yè lan, moun yo t ap toufe, moun yo te youn sou lòt, sa se sa k rele youn sou lòt la. Se sa k rele youn sou lòt lan. Donk, yè m viv yon pati, pati m t ale an m viv li yè, e m panse nan fen videyo a m ap mete ti pati yo pou nou, m ap mete yo, m ap jis, paske se yon vlog m te vle fè pou nou, e sa k fè mwen t ale yè, e m di jodi an m prale ankò pou m te ka fè vlog lan pou nou. Bon, depi aprè sa k pase a, m di non, m p ap kapab. San ke yo potko anile l, m di m p ap kapab, m p ap kapab, franchman. E m te gentan konnen y ap anile l tou, paske moun sa yo tèlman bay moun enpòtans, yo bay vi moun enpòtans, m te gentan konnen y ap anile l tou. M te vle al si ke yo anile l. Donk mwen ale, m al gade pou m wè si yo anile l. But timoun, sa choke m franchman. E franchman, timoun, vi moun pa anyen. Moun yo sòti jis pou y ale, jis pou y ale vibe, jis pou y al pran plezi yo, e ke konsa yo pa tounen lakay yo. Donk, sa choke m menm jan lanmò Mikaben nan te choke m. Lanmò Mikaben nan te choke m anpil. Sa fè w wè ke vi an pa anyen. Ou gen dwa ap pale jodi a, epi demen si Dye veut, ou pa ka, ou jis, ou mouri. Mouri a vin pa anyen, guys. Fèt la, timoun, te gen tout sòt de moun. Te gen granmoun, te gen jèn fanm, te gen jèn gason, te gen timoun piti, tout byen ta, tout 10 è di swa timoun piti nan lari. Paske Koreyen yo renmen sa, yo renmen plezi, timoun. Yo renmen plezi anpil. Nenpòt kote plezi, yè m wè yo te nan yon pisin bonbade, pisin nan te plen moun. Yo renmen sa, timoun. Yè te yon gran jou pou yo, paske aprè kowona, se premye gwo fèt yo te ka fè. Franchman, sa choke m, guys. Sa choke m. Sa choke m, paske mwen menm, jan m di nou an, se premye fwa m viv sa k rele Halloween nan. Se premye fwa m konn sa k rele Halloween nan. But, jan fèt la te ye an, te bonbade. Te gen anpil atis envite, te gen anpil jwèt, te gen zonbi, moun abiye an zonbi, yo fè makeup zonbi nan figi yo. Te gen moun ki an rèn, menm jan avèk lè w al nan kanaval. Te gen moun ki tankou rèn, bagay sa yo, ki sou cha, bagay, li te bèl timoun, bèl timoun, trè bèl bagay li te ye, franchman. Epi te gen pwogramasyon tou, te gen pwogram, epi jan ou wè pwogramasyon an ye a, depi lè a rive panm li fini, dènye moun nan gentan pase l fini. Te gen pwogramasyon, te gen yon lè pou parad, te gen yon lè pou dans, te gen yon lè pou fwar, te gen yon lè tou pou atis envite yo pèfòme. Te gen, li te bèl, guys, li te bèl. Franchman, tout moun te nan mood yo. Ok? Tout moun te nan mood yo, men sa Itaewon nan, se te yon festival ki pa t rete a festival. Mwen lè m ap gade l, m di, waw! E, guys, franchman, m te anvi al Itaewon. Depi yè, m di sa, m di, e pa menm, depi yè, lè anvan bagay la pase a, m di, kèt, m anvi al Itaewon, m anvi al fete l Itaewon, m pa t prepare m al Itaewon, m pa al Itaewon. Paske tout moun te gentan di se Itaewon li pi bèl, tout moun te gentan fè m konnen se Itaewon festival lan toujou pi bèl. Paske se li ki santral la, se li menm kòmsi, menm si w wè genyen nan zòn yo, gen anpil nan menm zòn ki genyen l yo, genyen ki prale Itaewon. E la etranje yo al mete kò yo, se konsa l ye, guys. M t anvi ale. But sa k pase a fè m tris anpil. Sa fè m wè vi moun pa anyen. E pou jan Koreyen yo pa pran lanmò pou anyen an, sa etone m paske pou yo menm e kòmsi lanmò pa egziste, depi lè moun nan granmoun yo mouri, oubyen yo jis yon maladi ki gen dwa lage yo atè. Sa vle di fè krim nan, donk sa pa yon krim kòmsi k ap fèt pou ta di moun nan ka annik rete konsa l mouri. Donk e sa k fè sibitman moun yo rete yo mouri yo, sa choke yo, gen fanm de twotwa ki mouri. Gen, oh, sa vrèman timoun, sa choke m. Se pou sa m te vle fè ti videyo a, pou m te pale, pou m te di egzakteman men sa k pase a, pou m te di egzakteman men se m pa konnen, kesyon moun tout moun ap poze m, èske se vaksen an ki fè sa? But guys, m pa konnen, men m pran 3, mwen menm m pran, si se vaksen an ki fè sa, tèt mwen ap cho paske mwen m pran 3 dòz vaksen. Timoun, m pran 3 dòz vaksen, paske pou m te antre Kore, yo te mande m pran yon twazyèm dòz, ok? Mwen pran 3 dòz vaksen, paske pou m te antre la Kore, yo te mande se 3 dòz vaksen pou m te pran. Si se vaksen an ki fè sa, m cho. M bon cho a. M cho tankou yon vè lanp, franchman. M tande gen moun ki di m se vaksen. M pa konnen ki sa k koz, but sa chokan. 150 moun mouri, sa choke m, franchman. 150 moun mouri pa arè kadyak. Men sitiyasyon an vre, pa t ap pa gen moun ki mouri. Paske jan moun yo youn sou lòt la, m panse m ap, jan m di nou, m ap poste ti videyo a pou nou. M pa konnen si m ap ka poste l pou nou, oubyen m ap poste yon ti foto pou nou nan sa m ap di a la. Pou nou wè jan moun yo te ye. Sa te youn sou lòt vre, moun pa ka, moun kwense avèk lòt, yo kwense nèt. Ok, tout moun kwense, kwense, kwense. Yo kwense yon sèl kote, yo vin pa ka respire, ok? Yo vin pa ka respire, guys. Franchman. Ouh, Seigneur. Antouka, guys, m panse videyo sa gentan, m pa vle l twò long, m pa vle pale twòp, men m konnen si m pran pale de bagay sa, sa tèlman fè m mal, si m pran pale de li, si m pran pale de bagay sa, franchman, m p ap fin pale. M p ap fin pale non, paske tande 150 moun ki mouri, 146 blese, sa e dènye bilan ke m te wè a. Franchman, sa choke m. M pa t panse sa, sa choke m, franchman. Sa choke m. E jan m di nou an, se sitiyasyon an ki koz sa. Se sitiyasyon moun yo te ye a ki koz sa. Moun yo gon kontantman, moun yo kontan fèt la reprann konsa, e se moun ki renmen plezi ke yo ye. Moun yo kontan ke Halloween nan reprann, moun yo kontan ke afè kowona kòmsi, afè kowona vin fon kanpe pou moun yo ka reprann fèt la. But franchman, sa choke m, e sa choke anpil moun tou ki fè jodi a yo kanpe fèt la. Paske sinon, fèt la t ap pran plis jodi a ke yè, ok? Fèt jodi a t ap pran plis ke yè. Paske yo renmen sa, tout ap prepare yo la pou yo te sòti jodi a. Se lè ba yo fin konn bagay la te pase an, e lè sa tout moun poze yo e ke yo anile tout bagay, yo pa fè fèt la ankò, ok? But timoun, franchman, se chokan. Ok, moun ki t ap mande m èske m byen yo, wi, mwen anfòm, mwen anfòm, gras a Dye, e mèsi anpil. E sitou, m ap di nou ke se pa t nan zòn kote m te ye an sa te pase. E jan m te esplike nou an, se chak zòn ki gen festival pa yo. Chak zòn te fè festival lan, chak zòn te gen atis envite pa yo. Byen ke gen de zòn, lè atis envite an fin chante l al nan lòt zòn, men chak zòn te genyen l. Paske Sewoul anpil. Sa nou tande k Sewoul lan, se pa yon sèl kòmsi yon ti kote li ye. Se yon gwo gwo kote ki gen chak gran zòn yo. Yo gen anndan chak gran zòn yo gen ti zòn. E Sewoul gen anpil gran zòn ladan. Ok, gen Gangnam, gen Hongdae, gen Dongducheon, gen Itaewon, gen Incheon, gen Itaewon, gen anpil gwo zòn ladan. Men santral la, jan m di nou an, nou konnen Petyonvil, nou konn Dèlma, nou konn Taba, nou konn tout kote sa yo, men nou konnen gen yon santral. Si yon fèt ap fèt e lavil la fèt Channmas, sa avan wi guys, se pa kounya non. Lè m tande m di m konsa, si yon fèt ap fèt Channmas, ap gen anpil moun. Sa se kounya w ap pale. Si yon fèt kòmsi ap fèt Channmas, nou konnen ke n ap jwenn anpil moun ladan. Ok? Nou konnen n ap jwenn anpil moun nan fèt la. Ebyen guys, jan m sot di nou an, franchman, se chokan, se chokan, se chokan. E ke m pa ka fè videyo a twò long guys, franchman. M ap di nou mèsi, mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la. And sa ki poko fè l yo, se kounya mwen, m ap oblije kite videyo a, m ap kanpe videyo a la, paske si m pran pale, m p ap fin pale. M ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, nou p ap regrèt, e m garanti nou sa guys, nou p ap regrèt. Pataje videyo an, paske gen anpil moun ki ta renmen konn enfòmasyon sa yo, gen anpil moun ki te gentan ap mande m kòman sa pase, gen anpil moun ap di m kòman fè se nan moman sa yo fete Halloween. Ebyen guys, pataje videyo a, m panse l ap itil yon lòt moun, m panse yon lòt moun ap, yon moun ta, lòt moun ta renmen konn sa k pase a, pataje l avè yo, tanpri, tanpri, tanpri. M ap di nou mèsi e n ap rewè byento nan yon lòt videyo. I don't know if this helps. Oh my God. It's here, keep your feet moving. Keep going. I'm gonna try to push it.